Konbyen tan sa kapab pran pou save 25 a 50 mil dola travay kote ke ou ye a? Se pa fè pou pa fè kòb sa pandan yon ane, men konbyen kòb ke ou save nan kòb sa ke ou fè pandan ane a. M konnen ke li kapab difisil pou secure 25 mil dola oubyen 50 mil dola nan travay kote ke ou ye a. Men ou kapab itilize kredi pou secure 25 a 50 mil dola kote ou pral itilize kòb sa pou envesti nan biznis ke ou vle a. Ou pral striktire yon LLC epi ou kapab build yon biznis kredi pou gen aksè avèk 25 a 50 mil dola nan business funding, 0% interest. Kote ou pral itilize kòb sa pou envesti nan biznis ke ou bezwen envesti a. Donk se sa ke m pral montre w. M ap montre w sa nan kominote m nan, m ap montre w kòman pou kapab leverage kredi w lan, kòman ou kapab striktire yon LLC, build yon biznis kredi, epi retire tout negative items ki nan credit report ou an, tankou late payment, collection, medical bills, epi tou pou kapab pozisyone tèt ou pou gen aksè avèk premye 50 mil dola w. Konte kounye a, link sa nan videyo a, kòman pou gen aksè avèk kominote m nan. M pral montre w kòman pou striktire yon LLC, kòman pou build biznis kredi, retire tout negative items nan credit report ou, epi ou kapab gen aksè avèk 50 mil dola funding. Ou bezwen pou klike sou link sa kounye a la, epi m ap tann.